Aprè anpil tan Panama te mete restriksyon avèk Ayisyen pa t kapab tranzite lakay li san ke w pa genyen yon viza tranzit pou te pase Panama. E sa te lakoz anpil Ayisyen te arive ap pran nan fo viza, te rann menm mete lavi a difisil pou yo te kapab vwayaje. Ebyen jounen jodi a, Panama retounen avèk menm sistèm ke l te genyen dè tan pase, ke ou ka Ayisyen kapab tranzite lakay li san ke l pa bezwen genyen viza. E se yon gran opòtinite ke li ye, ke nou pa konnen pou konbyen tan sa pral rete, ebyen ou menm ki ta ki te deja gen rèv pou te vwayaje, pou ale Nikaragwa, oubyen pou ale Brezil, kèlkeswa kote w te vle ale a, ou ta renmen pwofite okazyon sa avan menm pou swivi ki gen pou fèt yo ke nou pa konnen vin bay enkonvenyan pi devan, ebyen degaje w, kontakte Bèl Natirèl kounya pou kapab fè rezèvasyon plas pa w. Ou wè jodi, ou pa konnen demen. Pran l kounya.